Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, videyo ke m pote pou nou, jan nou kapab wè imaj sa, jodi a m pral pale nou de kist, kist, e kijan ke nou ka trete kist la. Ok, nou wè n ap viv nan yon mond kounye a, anpil fi, anpil, anpil, anpil fi chaje kis. M pa konnen si se jan nou manje ou di mwens kisa ki lakoz sa. Men jodi a, m pote ti videyo sa pou nou. Jis avan ke nou antre nan videyo a, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la si nou poko fè sa, like videyo a, kite kòmantè, pi lè w fin gade videyo a, pataje l jis pou yon lòt moun kapab gen enfòmasyon sa yo. Dakò? An nou antre nan videyo a. E jodi a videyo a ke nou ta renmen fè w konnen sa ki rele kis, kòman li ye, ki sentòm ou genyen lè ou genyen kis la. Ok, kisa ki koz moun genyen kis? Kòman kis la li menm li ye? Nou ap kontan pou nou diw ke kis la se yon pil ti sak dlo san ki la ki ap grandi nan ovè a. Nou, si nou ap gade imaj la, nou ap wè ovè ki nòmal la avèk ovè ki gen kis la. Nou wè kòman boul la li menm li fòme. Nou wè ti sak sa li menm Se san ki ladan l, nou wè li ap fòme, li ap grandi nan ovè a. Se sa ki pral vin lakoz ke ou menm ou genyen kis. E nan mond sa ke nou ap viv la, nou wè 80 pousan fi ap soufri ak kis ki koz yo pa ka fè timoun. Anpil fwa moun nan li menm, li fin marye, swa li bezwen yon bebe, li pa ka genyen l, moun nan ka panse se fè l pap fè timoun, poutan li gen yon kis ki ap wonje l, ki ka koz ke moun nan li menm li pa ka fè timoun. Kontinye gade videyo a e nou ap jwenn rezilta avèk solisyon sa ki se kis. Nou ap jwenn rezilta avèk maladi sa ki se kis, kote ki ap ravaje anpil moun. Gen moun ki gen yon kis, gen moun tou ki gen yon bann avèk yon pakèt kis. Gen moun ovè li chaje, chaje, chaje avèk kis. Moun ki gen bann avèk pakèt kis yo, sa li menm li plis danje toujou. Tankou si ou gen yon kis, sa depan, li ka fonn byen rapid. Men si ou gen yon bann avèk yon pakèt kis, sa li menm li danje anpil. Ki sentom kis la li menm li ba ou? W ap wè, lè w gen règ ou, li fè w mal anpil. Lè w ap fè sèks, li fè w mal paske yo kòmanse gwo, paske li pèmèt aske lè w nan relasyon, ou pa santi w nan anbyans, li vin fè w mal paske kis la li menm li kòmanse gwo. Gen moun se 2, 3, 4 mwa yo pa wè règ yo, yo genyen tou li vide ti kras. Li vide ti kras pa ti kras, san li menm li pa koule byen. Pa anpil solisyon an se bwè medikaman yo pou 3 mwa epi aprè wa vini tounen anba video sa wa dim ki efè medikaman sa yo menm yo fè pou ou. Juste avant mes amours mes chéris si n gen yon moun ki gen kis pa bliye pataje enfòmasyon sa ansanm avèl paske medikaman sa yo menm yo efikas yo efikas pou pi piti 3 mwa M panse fòk yo ta fè efè. Kòman pou nou kapab konbat e kis la? Premye bagay pou nou fè se pa manje farin tankou bonbon, spageti, pen, etc. Tout sa nou konnen ki fèt ansanm avèk farin. E pa pa manje yo ditou, men se nan moman ke ou ap pran medikaman pou pa manje farin, pou pa manje farin, pa konsome farin nan, nan moman ke ou ap pran medikaman sa a ke m pral bay nou an. Se son de remèd natirèl ke ou ap pran nan moman sa a, piga ou konsome farin. Kisa nou dwe pran e kòman? Prepare plim nou, prepare kaye nou, m pral di nou kisa ke nou gen pou nou kapab pran e kòman pou nou pran. Nou ap pran premye bagay la ki se bètrav, safran, kawòt, jenjanm, lay, lalwa. Bètrav, safran, kawòt, jenjanm, lay, lalwa, e tout dènye bagay la se siwo myèl oubyen siwo kann. Je répète, bètrav, safran, kawòt, jenjanm, lay, lalwa, siwo myèl ou siwo kann. Si nou ap fè, si tankou nou vle, nou fè chak tan, men si nou pa gen tan, nou kapab fè anpil nan chak sa nou di a. Nou fè yon bon an kantite jis pou trètman an. Kòman nou ap pase a pwosedi la, kòman nou ap pase pou nou kapab prepare medikaman sa. Pa bliye, n ap blende l avèk lalwa, siwo myèl oubyen siwo kann. Pa mete dlo. Tout engredyan sa yo, n ap blende yo avèk lalwa, avèk siwo myèl oubyen siwo kann. Pa mete dlo, trètman ka konsève pou pi piti pou 3 jou. Bwè l 2 fwa pa jou. Trètman sa w fè a, w ap blende tout ansanm avèk siwo myèl, avèk lalwa, epi w ap konsève l pou pi plis jou, eskize m, pou pi plis jou, w ap konsève l pou 3 jou, epi w ap bwè l 2 fwa pa jou. N ap pran tout sa yo, nou blende yo ansanm oubyen nou graje yo poutèt si n pa gen kouran oubyen nou pa gen blendè, nou kapab graje yo, men blendè a li t ap pi fasil pou nou e pou mwens travay, nou kapab blende yo ansanm avèk lalwa oubyen siwo myèl oubyen siwo kann, pa mete dlo, trètman li menm li ka konsève pou 3 jou epi nou ap bwè l 2 fwa pa jou. Ok. N ap pran tout sa yo ke m sot di nou an, nou ap blende yo ansanm oubyen nou graje yo. E lè n fin graje, si se graje nou graje l, nou pa blende l, nou koule l, mete siwo myèl oubyen siwo kann nan yon bon valè, melanje yo, bwè yon tas maten avan ke w manje a jen. Ti tas yo wi, e pa tankou yon gwo tas. Ou bwè yon tas maten, yon tas aswè pou 2 oubyen 3 fwa. Konsa, w ap wè, kis la li menm, las koupe 10 ou fè trètman sa por lo menos 3 mwa. Epi, w a vin ban m nouvèl aprè. Pa neglije mes amours, mes chéris, pou nou kapab pataje videyo sa, pou kapab sove yon vi, paske gen moun ki ta renmen gen yon timoun, men li gen yon kis ki ap wonje l. Ok, li gen yon kis ki ap wonje l, pataje videyo sa pou kapab sove yon vi. Pa bliye abòne avèk chanèl la, jan m toujou di nou sa, si n poko abòne, pa bliye avan w soti sou videyo a pou kapab ba l yon like, kòmante nan nenpòt bagay ke nou pa konprann, m ap reponn nou. Epi, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye bye! À la prochaine!